lanmou lontan. Lè w gen yon ti mennaj, depi w kwaze l, devan w gentan mouye. Depi ti nèg la bo w, li souse ti pwent tete w, ou gentan mouye. Ou pa menm bezwen librifyan non, ou gentan gen librifyan wi. Ou gentan gen ti librifyan natirèl wi pou kraze. Kounya la tout tan w pa met yon galon lwil nan devan w, ou pa ka fè sèks koz pa gen menm feeling nan ankò. Lontan depi w ap bo avèk mennaj ou, annik pran yon ti lang. Ah! Manyen ti devan w, lwil. Koze k gen isi? Koze isi yo anpil. Men. Lè w te gen 19 ans, 20 ans, e lè sa ou te gen vrè lanmou. Paske lontan w ap wè lè w te nan laj sa yo, lè w renmen avèk yon nèg, lè w bo l, ou santi devan w mouye. Ou konprann? Lè w bo nèg sa w santi devan w mouye. Lè l bò kote w, lè w pral wè l, ou santi kè w ap bat fò. Kounya se yon pakèt vòlè. Menm sekrete medam yo pa ka sekrete ankò e lwil kounya pou fè sèks avèk yon moun ou oblije met librifyan. Koze isi yo anpil men. Ou oblije met ti lwil pou devan l ka yon ti jan mouye pou ka fè sèks paske pa.